Men m pa wè si kòman yon bagay ta fèt. Kasayòl kontwole w. Ah non, sa pa fèt, sa pa fèt. Kasayòl resezi w, ok? Non, m pa resezi m. Kòman m resezi m nan, Nini? Kòman w panse m ka resezi m? Non, la a nou egzajere. Se mwen menm ki ta sipoze. Wè, pandan w ap di mesye a konsa ou fè l wont, li fè w wont, li fè w wont, bagay, franchman w fè m wont, Nini. Jan w te di a. Se mwen menm ki ta sipoze anraje paske m pa t gen dezyèm telefòn nan valiz mwen. M te sèlman gen paspò m mennen. Sa se ou konnen. M te sèlman gen paspò avèk lisans mwen nan valiz mwen. Telefòn mwen te nan men m, ki te ba wòb la anlè a. Mentnan m pa ka, nou pa ka ap chèche telefòn, telefòn mwen ap sone nan valiz mwen. Kòman nou fè antre nan valiz mwen? Poukisa? Kòman ou fè antre nan valiz ou a? Kiyès ki antre nan valiz ou a, Nini? Kiyès ki antre nan valiz ou a? Valiz sa se nan men w li te ye tou. Non, m pa t monte avè l. Apa w vle akize m? M te kite valiz lan la sou kanape a. Nini, ou sou? M sou. Wi, ou sou. Kisa m ka bwè m sou a? Ou sou? Kasayòl kontwole w tande, ok? M pa ka kontwole m, Nini. M pa ka kontwole m. Gad kòman Kasayòl ye. Pa fè m sa tande. Kijan m pa fè w sa? Apa, apa, apa.